Waw man. Se yon ti melas. Dat m rele bòdè fòkè a, bòdè fòkè a poko janm vini. Kèt man. Oh! Maxo, depi tann dat m pa wè w. Maxo vini m pale w. Sa k gen la? Depi tann dat nou pa wè. Monchè nèg poze. Sa k regle menm? Nou la. M pa wè w non papa. Ou konnen n ap W ap fè gwo nèg menn. Gwo nèg? Oh a monchè menn. Lontan sa nou pa wè menn. Monchè m kontan wè w jodi a papa menn. Kòman fanmi yo ye menm? Monchè fanmi an anfòm wi. Tout bagay ok madanm ou menm? Monchè tout bagay ok wi. Monchè m kontan wè w anpil papa. An pasan tou, ansanm avèk fanmi w menn. Monchè tout moun trè byen menn. Tout moun trè byen. Men w konnen menn, prevansyon yo konte menn. Nou oblije ap pran prevansyon ou menm tou menn. Jere bagay yo yon fason paske ou konnen bagay yo vrèman danjere menn. Konprann? Enben, n ap re wè ankò. Ebyen menn, m kontan wè w menn. N ap wè tande menn. Monchè, yon bòdè fòkè m ap ret tann la wi menn. Ah bon. Ebyen tann misye paske ou konnen bagay yo e pasyans yo ye menn. Enben ok frè pam. Ebyen ok? Ya. Ya, n ap wè. Ya. Tann dat m ap tann misye toujou. Shit man. M ta rele l ankò. M p ap rele l, li te di m l ap vini. M ap ret tann li. Ou fòkè a ras. Ou fòkè anpil man. Yo man. Depi talè a m nan wout la la, yon blòdè m kwaze la man. Misye tèlman ap fè m la man. Ki fè m pa t ko ka rive la man. Ou te ka di m sa monchè. A mwen bon m pa t gen telefòn nan men m konnen m pa fòt sa telefòn nan. An pasan papa man. Ou konn ti fanm nan man. Ki fanm sa man? Ti fanm ki rete anwo anba a man. Ban m story fanm man, sa k pase man? Monchè ti fanm nan ban m yon poto man. Li di m al ret tann li nan kafou 4 la man. M kanpe, m kanpe, m pa janm wè ti fanm nan non man. Se pa m janm pa pran poto nan men fanm man. Bon ou konnen man. Ou konnen man. Yo, paske m te byen bezwen w papa. Yo man, ou konnen man, avan yè man. Ou konnen m ap mache man. Epi m wè yon bèl demwazèl man. Yo frè. M tèlman krezi, m pran feeling nan demwazèl la, m ap gade demwazèl la man. Epi demwazèl la ap gade m tou man, li fè yon babay ban mwen, li di m I love you. Ou konnen m pa pale anglè man. Se ou ki pale anglè man. Monchè, èske ou ka esplike m sa mo sa vle di man, I love you? Alo, e nan sou moun ou wi. E ou frekan anpil. I love you a e gade li di li ou gade twòp papa. Pa ka lage l konsa, jan w ap lage l la. I love you a e gade li di li ou gade. Yo, ou mèt kaka. Non, ou mèt kaka wi.